Medam, medmwazèl e mesye, mil fwa bonjou. Se yon privilèj avèk yon gras pou nou kapab wè yon lòt jou ankò. Maten an nan emisyon sa nou pral devlope 3 pwen. Premye pwen an se kisa Bondye di konsènan tè sa a ke Jwif Ashkenaz yo e Palestinyen yo ap goumen pou li a. E nou konnen sa ke Bondye di se sèlman sa k konte. Dezyèmman, nou pral wè ki gwosè, ki lajè tè sa a ke mesye ap goumen pou li a. E twazyèmman, nou pral gade ki peyi nan tan modèn sa a ki chita sou tè sa a ke Bondye te pwomèt a Abraram nan. Premyèman, tè sa a ke Jwif Ashkenaz yo avèk Palestinyen yo ap goumen pou li a, se yon tè ke Bondye te pwomèt a Abraram. Se yon kado ke Bondye te fè Abraram. Lòske nou li nan Jenèz chapit 17, vèsè 7 a 8, la nou li: J'établirai mon alliance entre moi et toi et tes descendants après toi, selon leurs générations. Ce sera une alliance perpétuelle en vertu de laquelle je serai ton Dieu et celui de ta postérité après toi. Je te donnerai et à tes descendants après toi le pays que tu habites comme étranger, tout le pays de Canaan en possession perpétuelle, et je serai leur Dieu. Sa se pawòl Bondye a Abraram. Bondye fè menm pwomès sa a tou a Izaak, pitit Abraram. Nan Jenèz 26, vèsè 2 e 3, la nou li: L'Éternel lui apparut et dit : Ne descends pas en Égypte, demeure dans le pays que je te dirai. Séjourne dans ce pays-ci, je serai avec toi et je te bénirai, car je donnerai toutes ces contrées à toi et à ta postérité. Et je tiendrai le serment que j'ai fait à Abraham, ton père. Twazyèmman, Bondye fè menm pwomès sa a osi a Jakòb. Nan Jenèz 35, vèsè 11, 12, nou li: Dieu lui dit : Je suis le Dieu Tout-Puissant, sois fécond et multiplie. Une nation, ça c'est la nation d'Israël, et une multitude de nations naîtront de toi. Talè nou pral montre w kote multitude nasyon sa yo ye. Et des rois sortiront de tes reins. Verset 12, Je te donnerai le pays que j'ai donné à Abraham et à Isaac, et je donnerai ce pays à ta postérité après toi. Sa se yon tè ki apatyen a Abraham, a Isaac et à Jacob. E nou konnen ke le patriarche Jacob li menm, li te genyen 12 gason ki konpoze les 12 tribus d'Israël, e ke si yon pèp, si yon nasyon pa soti, pa fè pati des 12 tribus, tè sa a ke Bondye te pwomèt a Abraham nan pa pou ou. Ok? Li pa pou ou. Kounye a la nou pral gade ki gwosè tè sa a. Ebyen, nan Jenèz 15, vèsè 18 a 21, nou li: En ce jour-là, l'Éternel fit alliance avec Abram et dit : Je donne ce pays à ta postérité, depuis le fleuve d'Égypte jusqu'au grand fleuve, au fleuve d'Euphrate. genyen plizyè peyi ke larivyè Lefrat pase nan mitan yo, tankou Irak, Turki, Lasiri, I mean, pa Asiri, but Siri, Siri, Turkey e Irak. Bondye di Abraram, peyi a, tè a kòmanse depi le fleuve d'Égypte jusqu'au grand fleuve, au fleuve d'Euphrate. Verset 19, le pays des Kéniens, des Kéniziens, des Kadmoniens, des Héthiens, des Phéréziens, des Rephaïm, des Amoréens, des Cananéens, des Girgasiens et des Jébusiens. Nou wè, oparavan, Bondye te di Abraram ke se le pays de Canaan, se la terre de Canaan ke Bondye ap fè l kado. Nou wè ke vin gon pwogresyon ki fèt, Bondye adisyone sou tè a, e n ap pral wè atravè videyo sa ke tè sa kontinye grandi jiska nos jours. Pa egzanp, premyèman, Bondye di Abraram, m ap ba ou la terre de Canaan, nan Jenèz 15, le pays de Kénien pa fè pati de Canaan, Kénizyen, Kadmonyen, Rephaïm, tè sa yo pa fè pati de Kanaan, mesye sa yo koupab pa asosyasyon, piske yo nan zòn nan Bondye vle bay Abraram tè sa a ki te nan zòn nan, avèk tout nasyon sa yo, se sa ke Bondye te bay Abraram. E nou pral wè, tankou nou di w, tè sa kontinye grandi. E twazyèmman, n ap gade ki peyi nan tan modèn sa a ki chita sou tè sa ke Bondye te pwomèt a Abraram. Si w gade nan yon kat modèn, premyèman, tè sa ke Jwif Ashkenaz yo avèk Palestinyen yo ap goumen pou li a, tè sa a fè pati tè ke Bondye pwomèt avèk Abraram. Epi, yon pòsyon nan peyi Ejip, ou sot wè ke Bondye di, tè a kòmanse apati de gran flèv, au fleuve d'Euphrate, rivyè sa pase nan mitan peyi Ejip, so yon pati nan peyi Ejip fè pati tè la ke Bondye pwomèt a Abraram, yon pati nan peyi Siri, paske rivyè Efrat la pase nan mitan Siri tou. Tout peyi Liban, tout tè Liban, libanèz la nèt, yon pati de Saudi Arabi, Arabi Saoudi, Arabi Saoudit, yon pati de Lirak fè pati de tè Bondye pwomèt a Abraram nan, e tout peyi Turki a nèt fè pati tè sa ke Bondye pwomèt a Abraram. Nou pral montre w ke tout sa nou site la deja, apèn si l fè 25 pousan nan tè sa ke Bondye bay Abraram nan. Nou pral wè ki kote rès tè a ye. Kòm ou deja wè ke a chak fwa Bondye parèt sou Abraram, sou Izaak, sou Jakòb, e l kontinye pale avèk Jozye a Moyiz, Bondye kontinye grandi tè a, e menm an palan avèk pwofèt yo, Bondye kontinye grandi tè sa ke l fè Abraram kado a. An pati, kite nou di ke pèp Izrayèl la pa t janm, poko janm vrèman abite sou tout tè sa ke Bondye bay Abraram nan. Menm lè ke te gen gran wa, tankou wa Sayil, le grand roi David, le grand roi Salomon, pèp Izrayèl la pa t janm arive abite sou tout tè ke Bondye ba yo a. Se sèlman sou lerwa Jezi ke pèp la ap finalman etabli sou tè sa ke Bondye te pwomèt a Abraram nan ann antye. Donk, lòske tout peyi nan ki nan Amerik Latin yo fin goumen, lòske gè sispann nan zòn nan, lòske mesye yo fin bwè san, lòske yo fin kraze brize, lòske yo fin fè asasina, yo fin kraze kay, fin tiye timoun, ti bebe, eksetera, detwi lavi moun, ebyen Bondye di lòske tout bagay sa yo fini, l ap sove sèlman de peyi nan zòn nan, ansanm avèk Izrayèl. An nou gade ki de peyi sa yo Bondye di l ap sove alafen, lòske mesye gwo palto yo fin fè kont dega yo nan zòn nan, fin derespekte tè ke Bondye rele, ki se mach pye Bondye nan zòn Palestin nan. Bondye di l ap sove de peyi sèlman. L ap fè gras a de peyi. An nou gade nan Ezayi chapit 19, vèsè 23, 25. La nou li nan vèsè 23, En ce même temps, il y aura une route d'Égypte en Assyrie. Les Assyriens iront en Égypte et les Égyptiens en Assyrie. Et les Égyptiens avec les Assyriens serviront l'Éternel. Verset 24 dit, En ce même temps, Israël sera lui troisième, uni à l'Égypte et à l'Assyrie. Et ces pays seront l'objet d'une bénédiction. Verset 25, L'Éternel des armées les bénira en disant, Béni soit l'Égypte, mon peuple, et l'Assyrie, œuvre de mes mains, et Israël, mon héritage. E poukisa se de peyi sa yo ke Bondye chwazi? Premyèman, nou konnen ke Izrayèl te pran nesans ann Ejip. Lòske Jakòb avèk pitit li yo dekouvri ke Jozèf t ap viv ann Ejip, Jakòb te mare pakèt li, rantre al jwenn Jozèf ann Ejip e viv avèk Jozèf ann Ejip. E se la ke pèp Izrayèl la pran nesans. Genyen yon entegrasyon, yon meli-melo, yon melanj ki fèt antre pèp Izrayèl la avèk pèp ejipsyen an. Byenke apre pèp la kite Lejip, Bondye òdone Moyiz pou di pèp la pa janm tounen ann Ejip ankò. Tandiske a chak fwa ke pèp la gen pwoblèm, premye kote l vire zye li se ann Ejip. Yo tout tounen ann Ejip, yo toujou chache direksyon Lejip, paske alepòk Lejip te yon grand pwisans, e Lejip toujou fè byen a Izrayèl. Si w wè, menm aprè Jezi fin fèt, lanj lan vini nan lannuit di Jozèf, pran madanm ou, pran ti bebe a, al kache ann Ejip avèk yo. Poukisa? Paske pèp Izrayèl la, anpil nan yo te genyen fanmi yo ann Ejip, yo gon entegrasyon espesyal avèk pèp ejipsyen an. E pou Bondye pa pèdi yonn, yon Izrayelit, Bondye sove, Bondye pase men l pran tout pèp ejipsyen an alawonnbadè. Dezyèmman, poukisa Lasiri? Jodi a gen yon peyi ki rele Siri, se pa li menm, se peyi ki rele Asiri a. Poukisa se Asiri? Ebyen, si w sonje, an 721, depòtasyon 10 tribi wayòm d'Izrayèl ki te fèt la, se te pèp asiryen an ki te depòte pèp Izrayèl la. Ebyen, pèp asiryen an, yo te pran tout òm saj, òm rich, entèlektyèl, biznismèn, lè gran save, yo pran tout, yo mennen yo ann Asiri pou fè peyi pa yo a pi bon. Epi yo pran klas mwayèn nan, klas pòv la, yo distribiye yo ann Afrik e yo kite kèlke ti malere, ti jadinye pou travay latè, yo kite yo dèyè. Epi, sa k pi rèd la, yo pran lòt pèp, lòt Arab, yo mete sou tè Izrayèl la. Se sa k fè wayòm Jida a pa t konsidere yo kòm frè yo, paske e sa k fè tè sa te latè de peyi de Samari, latè de Samari, Samariten yo, wayòm Jida pa t konsidere yo kòm vrè Izrayelit, paske te gen yon melanj ke Asiryen yo te fè, pran lòt moun nan lòt nasyon, mete yo nan kote wayòm Izrayèl la te ye a, e konsa, te vin gen yon meli melanj antre rès ti pòv ki te rete avèk lòt etranje ki te rantre nan peyi a. Donk, pou Bondye pa pèdi yonn nan Izrayelit yo, piske Izrayèl se ann Ejip li pran nesans, e piske depòtasyon 10 tribi yo se ann Asiri l te fèt, pou Bondye pa pèdi yon Izrayelit. Bondye pase men l li anbrase ni Lejip, ni Asiri, e wè Bondye di Izrayèl li menm l ap twazyèm. Gras sa ke Lejip avèk Asiri jwenn, se akoz d'Izrayèl. Se pou sove, se pou pwoteje tout Izrayelit alawonnbadè ki fè Bondye chwazi pou sove Lejip e Lasiri. Nan Jan 17, vèsè 12, si w sonje, Jezi di nan pawòl li, Lorsque j'étais avec eux dans le monde, je les gardais en ton nom. J'ai gardé ceux que tu m'as donnés et aucun d'eux ne s'est perdu. Gen moun k ap di w se sa, non, sa se pou legliz. Sa se afè legliz. Sa Jezi t ap pale, bon, se pou legliz. Tandiske, lòske Jezi di pawòl sa a, e menm apre Jezi monte nan syèl, e menm apre 15, 20, 25 an apre Jezi monte nan syèl, legliz te konpoze sèlman dè Izrayelit. Se jis apre apot Pòl vin konvèti, e apot Pòl di l fè 14 an ap aprann lapawòl par le Saint-Esprit de Dieu, pandan tout epòk avan apot Pòl konvèti, pandan 14 an sa, apot Pòl ap aprann lapawòl de Dieu nan men le Saint-Esprit. E menm apre l fini, dèzane pase, se sèlman Izrayelit ki konpoze legliz. So, lòske Bondye di, Jezi di, aucun d'eux ne s'est perdu, pandan tout premye 20, 25 an sa yo, poko gen payen anndan legliz, poko gen ewopeyen, poko gen azyatik anndan legliz. Se sèlman Izrayelit ki te konpoze legliz alepòk. E E Bondye, lòske nou gade egzanp sa ke nou sot wè la, fason ke Bondye sove, Bondye di l ap sove tout Lejip e tout Lasiri. Tandiske jodi a, ann Ejip, pèp k ap viv ann Ejip la, se pa vrèman pèp ejipsyen an sa. Se apre. envazyon arab yo, revòlt arab yo, ke yo pran lòt moun yo mete ann Ejip epi yo marjinalize vrè pèp ejipsyen an. Dezyèmman, pa gen yon peyi jodi a ki rele Asiri. Pèp asiryen an sandout egziste toujou, men pa gen yon nasyon ki rele Asiri. Sa se pou montre w ki sòt de dega, ki sòt de chanjman Bondye planifye pou fè nan zòn Mwayen Oryan an, nan zòn Middle East la, nan zòn kote Asiri e Ejip ye jodi a. E twazyèmman, men kote rès pèp Izrayèl la ye. M te di w ke lòske w adisyone peyi modèn sa yo ki abite sou tè Bondye pwomèt a Abraram nan, apèn si sa ba ou 25 pousan nan tè la, e lòske w adisyone Lejip ladan l e Asiri, kote Asiri te ye a, w adisyone Asiri, apèn si sa ba ou 40 pousan nan tè a. E kote lòt 60 pousan an ye? Ou wè sou menm ribrik ke Bondye sove tout Lejip, tout Asiri, afen ke l pa pèdi yonn nan Izrayelit yo, se konsa tou, pandan trèt negriyè la, lòske yo t ap kidnape pitit Abraram yo ann Ejip, I mean, ann Afrik, pou mete chenn nan kou yo, pou mete chenn nan pye yo, pou mete yo nan bato, trennen yo nan lesklavaj nan Karayib la avèk Ozetazini e lòt kote ann Ewòp. Genyen, toujou genyen yon rès ki rete, paske yo pa leve tout pèp Izrayèl la, tout desandan Abraram yo a 100 pousan, mennen yo ann esklavaj. Gen moun ki sove, gen moun ki gentan kouri al kache, e gen moun tou ki gen enfliyans, ke yo pa t mete men sou yo. Lè w gade pèp ou wè nan Lafrik de Lwès, pèp sa ki abite odela dè flèv de Letyopi, sa se rès pèp desandan Abraram yo, ke se ti rès la grandi, ti rès la ki grandi, ki vin fè tout nasyon sa yo. E pèp ejipsyen, vrè pèp ejipsyen an, ki pa abite vrèman ann Ejip jodi a, e Asiryen yo ki ke w pa wè okenn kote, dayè pa gen yon peyi ki rele Asiri jodi a, ebyen deja gen yon melanj ki fèt antre rès desandan Abraram yo ki pa t al ann esklavaj, avèk vrè pèp ejipsyen an, avèk vrè pèp Asiri a, deja mele ann Afrik, nan tout peyi Kamewoun, Kongo, Nijerya, Togo, Benen, eksetera, Mali, eksetera, era, nan tout Lafrik de Lwès, se la ou jwenn rès pèp Izrayèl la mele avèk pèp ejipsyen an, mele avèk pèp asiryen an. Osi, o la ou jwenn pèp nasyon Etyopi, oke, Libi, les enfants de Cam, tout mele avèk pèp Izrayèl, desandan Abraram yo, pou Bondye pa pèdi yonn sou menm ribrik li sove Lejip avèk Asiri a, m te di w tè a kontinye grandi, se konsa Bondye ap sove tout kontinan Afrik la ann antye. E se tout tèritwa sa yo k ap konpoze le royaume d'Israël. A, Bondye te avèti Abraram ke, an nou li avètisman ke Bondye te fè Abraram nan Jenèz 22, vèsè 17. Bondye te di Abraram, Je te bénirai et je multiplierai. ta postérité comme les étoiles du ciel et comme le sable qui est sur le bord de la mer, etc. Bondye te gentan avèti Abraram ke l ap ba li anpil pitit pitit, anpil desandan. E la nou wè ke pou Bondye pa pèdi yon Izrayelit, yon desandan Abraram, Bondye e pandan trèt negriyè la, yo te kite, toujou gon rès ki rete, gon rès ki te rete, se rès la k grandi, e rès sa a mele avèk tout nasyon. Sonje Bondye te di Abraram, yon nasyon ap soti nan ou, sa se la nasyon d'Israël, et une multitude de nations. Ou jwenn tout nasyon sa yo nan kontinan Afrik la, ou jwenn tout nasyon sa yo nan Karayib la, tout desandan esklav yo, men vrè pèp Izrayèl la. Selon, nou pa ka pa ba ou vèsè pou kore an deklarasyon sa, selon Detewonòm 28, vèsè 15 a 68. Si ou vle al gade deskripsyon lokasyon pèp, vrè pèp Izrayèl la, deskripsyon ak lokasyon desandan Abraram yo, se nan Detewonòm 28, vèsè 15 a 68, w ap jwenn sa. E pou fini, n ap li Jowèl, chapit 3, vèsè 2. La, Bondye di, Je rassemblerai toutes les nations et je les ferai descendre dans la vallée de Josaphat. Là, j'entrerai en jugement avec elles au sujet de mon peuple, d'Israël, mon héritage, qu'elles ont dispersé parmi les nations, et au sujet de mon pays qu'elles se sont partagé. Nou sot montre w sou tè sa Bondye pwomèt Abraram nan, ou jwenn Lirak chita sou li, Saradi, Larabi Saradit chita sou li, ou jwenn Asiri, non, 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 ou jwenn Siri chita sou li, Lirak, Turki, eksetera, chita sou tè sa a. Sou tè ki pa pou yo, e ou jwenn Jwif Ashkenaz yo avèk Palestinyen yo chita sou tè sa a, tè Abraram nan, ki apatyen sèlman o desandan Abraram. Li pa apatyen a moun ki konvèti dan le judaïsme. Ou wè ke Bondye di, l ap rasanble tout nasyon ansanm e l pral jije yo la. J'entrerai en jugement avec elles au sujet de mon peuple d'Israël, mon héritage. Poukisa? Qu'elles ont dispersé parmi les nations. Kiyès pèp ke lemonn antye fè konplo e ke yo dispèse pami les nations? Gade nan Detewonòm 28, vèsè 15 a 68 pou wè ki pèp sa Bondye dekri. W ap wè ke se pa Jwif Ashkenaz ki nan Palestin kounye a la, paske pa t janm genyen nasyon ki te mete ansanm pou dispèse Jwif Ashkenaz pami lè nasyon. Jwif Ashkenaz pami lè nasyon, paske y ap chache lavi miyò, paske y ap chache ki kote dlo a koule pi fre. Se sa k fè yo dispèse, mete degizman sou yo, abiye an nwa, dispèse pami lè nasyon. Se paske y ap chache ki kote dlo a koule pi fre, menm jan nou menm Ayisyen jodi a nou nan an majorite an nan zafè pa bon, n ap chache lavi Ozetazini, an Frans, Kanada, eksetera. Se konsa, Jwif Ashkenaz yo ap chache lavi tou, yo tonbe nan plizyè peyi nan monn lan, but yo gen peyi yo ann Almay, nan Larisi avèk Likrèn. Ok? Pa gen pèp ki te dispèse yo pami lènasyon. Yo dispèse tèt yo pami lènasyon pou chache lavi miyò. Oke? E Bondye di l ap jije nasyon yo osijè de mon pays. Letènèl rele tè sa ke l bay Abraram nan mon pays, qu'elles se sont partagées. Donk nou wè klèman ke le vrè pèp Izrayèl se desandan esklav yo avèk ti rès ki te rete ann Afrik la, jodi a ti rès la grandi e ke Bondye ap pase men pran tout paske l pa vle pèdi youn. Donk nou montre ou kisa Bondye panse de tè sa a ke li te bay Abraram nan, ki gwosè tè sa a, jodi a nou montre w gwosè tè sa a, e twazyèmman nou montre w ki nasyon nan tan modèn sa a ki chita sou tè sa a jodi a. Si yon nasyon, si yon pèp, ou pa desandan Abraram e ke ou okipe yon pati nan, kèlkeswa pati nan tè sa ke Bondye bay Abraram nan, ou mèt kòmanse mare pakèt ou kouri, paske danje a nan wout. Tankou frè Parent chante, ale di mechan yo, dife a kòmanse limen, jou tèrib la pa twò lwen. Ebyen, se sou pawòl pwofetik gran chantè sa yo ke nou kanpe emisyon an jodi a. Bòn ekout e n ap mande w pou ke si w gen chans ou fin tande emisyon sa a, pa bliye pou w kapab abòne, subscribe nan chanèl sa a e ke a chak videyo ki soti la w ap resevwa yon notifikasyon pou fè w konnen ke gen yon lòt videyo ki apèn tonbe. Ebyen, bòn ekout, bòn joune.